Sa k pase? Alo. Nou pral prank Manno Design. Alo, nou pral prank misye la. Nou pral di misye. Li jwenn yon bèl ti kontak ansanm avèk Baky. Se rèv misye. Nou la, nou la. Bye. La. Wi. M pral mete l sou liy nan kounya. Ok, ok, ok. Alo? Alo? Wi, alo. Wi, se Manno Design, silvouplè. Wi, se kiyès, silvouplè? Ayman Poumou. M panse ou pa bliye m, Jeff Lenoir. Wi, Jeff. Ah, ok, ok. Sa k ap fèt menm, m anfòm, ok. Monchè, depi avan m ap chache w wi, patnè m. Vrèman, ou pa kontakte Wendy menm? M kontakte misye, misye di m ke nimewo w pa bon lan pou rayi sou pa m nan, olye plizyè Manno, tout bagay sa yo. Antouka, misye, monchè, misye fou mal, tout maten m ap ekri a nèg la. Menm maten li ekri ban mwen, li lè m di l sa m bezwen, men lè sa li ekri ban mwen. Monchè, tout bagay anfòm wi. M gon gwo nouvèl ki kapab yon ti nouvèl pou ou. Bon, tout nouvèl, menm depi l pozitif, nou konsidere l kòm yon bon nouvèl. An pasan, m ap felisite w papa. Pou kisa? Ah, e pou jès ou fè avèk Betty a, pou jès a de wi. Sa fè gwo travay men. Bon, konnen, n ap fòme tèt nou, bagay la e konsa l ye. Nou pa Se ou k pral sove m la, se ou k pral sove nou alò, se ou k pral sove nou la, e ki kapab yon posiblite tou menm pou w vann tèt ou menm. Sa k pase la menm? Nou jwenn, e gon moun ki fè nou jwenn yon kontra menn ansanm avèk Baky. Yon kontra full tou menn. M pa konn si se kòmsi ansanm avèk Traka nou, e pa Traka non, e AKM, m pa konn si se ansanm avè l, bon, m pa konn avèk kiyès nou jis non, men yo di m se ansanm avèk Baky n ap jwenn kontra foto an. Nou konnen nan moman la, gen kèk bagay nou manke, nou pa fin twò ekipe, m ka travay photoshoot, epi ou konnen se ansanm avèk misye nou jwenn kontra a, nou pa vle parèt bèt pou mwen. Se sa k fè kòmsi nou kontakte w menm, e èske ou p ap ka fè yon ti chita pale ansanm avèk nou pou di nou kijan bagay yo ap ye? Mwen nan yon gwo pwogramasyon la, bagay nan gaz pwogramasyon, e sa pa la. M pa ka deranje w apre lòt fwa nou wè di yo, nou ka ekri sou WhatsApp. Bon, èske w pa ka banm 3 minit pou m eksplikasyon yo, paske m ta vle konn si m ka gentan konn kijan pou m pale avèk lòt moun. Ok, ok, pale mwen. Fè sa byen. E misye, li gen pou l moute nan Marriott lan kòmsi chak jedi vandredi, men li t ap bezwen kòmsi kay li nan moman l ap moute la, se m pa konn si se ansanm avèk yon lòt jèn misye pou li. Ou konprann, pou li jere bagay avèk bagay a, paske mwen se pa sa k konsène m nan, sa k enpòtan se lajan. E misye kòmsi gen pou li nan otèl la epi chak jedi vandredi. Epi tou kòmsi pou li ta vle nan moman pou nou kouvri, pou li kòmsi fè foto. Kòman? Non, kòmsi m fè foto pou li, kòmsi m fè foto pou li. Ah, ok. Sètadi nou t ap bezwen kòmsi lè n fin fè foto pou yo, pou n travay, retouche foto yo nòmalman. Enhen, pou n voye ba li, epi pou l bay kòmsi nan peu enpòt medya. Ah, ok, ok. Se ou menm ki t ap alonè, sa vle di, li ta konnen se de li ki t ap fè foto ansanm avè l tou, men se ou menm ki t ap responsab pou travay sa. Kontra t ap pou ou. M tande lòt la di l prale. Ou menm ki t ap fè. Pa ka wè Ok, pou retouche foto yo. Enhen, m te gentan negosye ansanm avèk misye, ou konnen li pa ka parèt. M te di misye, chak fè l avèk 800 dola. 800 dola each. Ok. Sa vle di, 200 dola li t ap vin nan men w, se ou menm ki ta pral kòmsi fè jesyon ansanm avèk li, m pa konnen. Bon, enben sa m di w menm, sa m mande pou kòmsi pou nou kontinye. Sa nou pa konprann, nou gentan konprann kòman bagay la ye, wè sa m di w, paske se chèche n ap chèche, paske m gentan konn m alèz avè li deja, m konn nan ki sektè nou ye, m gentan konn tout bagay, wè sa m di w la. Nou konnen jodi a, nou te tou voye moun nan. Ok, ok, pou m di w. Èske w pa ka ban mwen poukisa? Ok, kisa w bezwen egzakteman nan? Sa vle di, èske w ap pran l, epi kijan w t ap jere li, ou konprann, yon ti bagay ladan? Pa gen pwoblèm. Sa se kòmsi pran kontra a pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di li t ap responsab pou l choute foto yo. Epi m t ap responsab pou l fè retouch yo. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Kòm kontra li ap 800, ki jan menm kòmsi ou ta pran nou la? Pou tarif la? 800 pou ki entèval lè yo oubyen jou yo, m pa konnen. Bon, li te di m se nan maten, sa vle di espas 10 è di mat jiska midi. Maten, sa vle di, sa se maten. Jedi, vandredi sèlman. Jounen vandredi, jedi, vandredi? Pandan konbyen mwa? Monchè, li pa ban m konbyen tan non sa fè, men li di m pou kòmanse konsa. Men fò ta konn konbyen mwa wi menn. Pou m gade disponibilite m. Ou konnen m ap etidye. Non, n ap jere man nou pou 2 premye mwa yo. 2 premye mwa yo. Li 800 us, se pa sa? Hein? Li 800 us. Epi, e kòb sa, chak kilè pou kontra se 800 us. Alò, pou, sa fè m te di w konsa pou entèval la. Non, e pa kontra non, m di w chak grenn, chak jou, chak seyans. Chak seyans. Wi, 800 us. Sa vle di, se sa m te negosye ansanm avèk li, li te konkli ansanm avè m a sa. Ok. Ebyen, mwen menm, ebyen, pa gen pwoblèm, m gentan konn kòman bagay yo ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou m, paske se pa mwen k ap choute foto a, pa mwen k ap choute foto a. M ap mete 50 50. Hein? Mete 50 50. 50? Wi, 50 50. Ah, 50 50? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. M ap, Paske m konnen pa mwen k ap choute foto a, epi nou menm, se fòk nou jere may nou, nou anpil. Ah, wi, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè baby pou m pale avè w. Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ok, baby. Yeah. Pale Manno. Manno. Anpil lanmou, anpil love wi frè m. Pa gen cho non, ou konn nan ki bò m ye deja. Aye men, m panse ou ta pral kòmsi sakaje nou, ou konprann? Monchè, m pa nan sa, ou konn ki nèg m ye deja. Ye, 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 Manno m la, wi. Yeah. Sa, on prank li ye, men. Wè, nou prank Manno. Prip, prip. Nou prank Manno. Ebyen, Manno, man. I love you, man. Nou prank Manno. Paske, amen, tout moun nèt k ap tande, sa se Manno Design, ou bezwen fè afich ou, flyers ou, ou mèt tcheke Manno. Dayè, nou te bay nimewo a. Lè Manno ap pale. Ou. Kiyès ki prank ou la? Di m kiyès ki prank ou la? Ah, Jeff, Jeff Aymat. Aymat pou mwen, nou prank Manno. One love, Aymat pou mwen. Mesye, mesye, Aymat pou mwen, mesye. Nou mete flyers, nou mete afich, nou mete travay tout. Manno Design. Nimewo a se 13 19 74 34, Manno Design. Epi ba, n ap ale, mesye, one love. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Yeah.